Antouka, men, mèsi, men. Pridan, papa. Wi. Kote m konnen m pa jwenn Micky, Bondye? Kote m konnen m pa jwenn li, papa? M swaf dlo. M grangou. Lavi dwòl. Tout sa w eseye nan vi w ki pa mache, tout sa w fè ki byen zanmi m ki tounen mal, se paske lavi dwòl, se paske lavi w dwòl. Pou obstak w ap andire, w toujou kenbe, pou pwoblèm w ap andire, piga w lage. Mete tèt ou dwat zanmi m pou w vanse, paske lavi dwòl, lavi dwòl, lavi dwòl, pou pwoblèm w ap andire, lavi dwòl, pou moun ki di w p ap janm anyen, lavi dwòl, pou moun ki pa pran w pou moun, se paske lavi dwòl, lavi dwòl, lavi dwòl, lavi dwòl, lavi dwòl. Hoo Jezi! Lavi sa dwòl, lavi a vrèman dwòl. Kòman fè pou w nan kay ak yon timoun, timoun nan leve l pati l kite kay la, ou pa ka konn si l agoch, ou pa ka konn si l adwat. M oblije m pa ka konn sa pou m fè. Lavi a dwòl wi. Ou rele l nan telefòn ou pa jwenn li. Tout sa w eseye fè ou pa jwenn. Mwen m pa gen okenn zanmi m te ka mande pou li paske m pa konn zanmi l yo. M pa konnen yo. M pa konn zanmi l yo, m pa ka mande pou li. M pa konn sa m te fè. Tout sa w eseye nan vi w ki pa mache, tout sa w fè ki byen zanmi m ki tounen mal, se paske lavi dwòl, se paske. Manmi, talè monchè, m ka pale pou kò w manmi, bagay sa trè fè. Bagay la pote m ale nèt wi pitit gason m, nèt ou konnen an, nèt wi. Lavi sa dwòl anpil manmi. Sa kite dwòl dèyè. Mwen menm m pa ka konprann bagay sa non. M santi m mache twòp, m santi m about manmi. Tout jounen solèy la mèt cho l pa cho, m ap enfòme pou m konn kote Micky ye san m pa t voye Micky ankenn kote manmi. M kòmanse las avèk bagay sa yo. Pa sèlman. Sa k fè m mal la, timoun nan la boo, annik leve l sòti ou pa ka konn si l anwo si l anba. Pa gon kote ou pa rele nan telefòn pou pa mande pou li, pou tande yo di w ou te wè l ou te wè l tèl kote. Li konn kote l antre tèt li. Ala fè mal! On grenn bagay, manmi, fò w pa kriye wi. Se pitit mwen l ye wi. M konprann. Nan yon pozisyon pozitif, yon pozisyon kote ke w ap konprann tout sa ke m di w yo, ki se verite. Ok, mete w nan plas mwen, si se ou menm ki te renmen yon fi. Sa ka toujou fèt, men m t ap chache moun ke blanch parèj mwen, but konn kijan vi a ye deja. A wi, konn kijan bagay yo ye, bagay yo. Vi a pa yès. E poukisa w pa vle avè m? Kisa m manke? Ok, ban m ba w vrè rezon ki fè m pa vle avè w. M pa vle avè w, paske le pli souvan, medam yo toujou byen kontinye. Men ofiyamezi, but, flou. Ofiyamezi, but, e sa w panse? Ou panse kòmsi lè m fin ansanm avè w, epi m jis fin pwofite de ou, epi m lage w? E sa w panse? Sa w mete nan tèt ou? Wi. E sa l ye. Se reyalite vi a. Ou pran m pou yon moun k ap pwofite de yon lòt. M pa di totalman pwofite de yon lòt non. Men, a vle kouri livre m pi devan pou lage m sou wout. M konsidere fi tankou yon veyikil. A la minit ke l ka ba w yon pàn. Ou konprann sa m di w? Depi kèlke jou, m ap analize yon bagay kòmsi nan yon sans m wè m met yon moun soufri sou konsyans mwen. M byen kontan w wè sa. Men pa pou otan. Yon moun ka soufri de yon moun, men e pa sa ki m te ka di ki ta dwe prime. Men, avant d'aller plus loin, m ta just vle fè yon sipriz, m pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm. M panse ke sipriz m pral fè w la, menm lè m pa ta egziste, tou sa, menm lè kòmsi ou pa ta wè m, men m panse a chak fwa ou wè l, w ap sonje yon moun ou te ede sou wout ou. Dakò? Ok. M renmen m depi lontan, pa vre? Cool. Ça viendra. Kòman sa? Ça viendra, sa ap vini. Pa prese. Just poze w. Jis di m yon bagay ki pa fè m dòmi aswè. Di yon bagay kòmsi pou ta fè dòmi. Ou konnen bagay yo gen reflechi ladan. Kòmsi, m panse ou gentan konprann tou. Epi, a vle di, ou poko janm fin reflechi toujou? Ok. M panse depi sou stil mwen, pa gen m ka di w ankò. M gen de zanmi m ki te, m te pale avè yo. Se yon bagay ki dwòl tou, Micky te gen mennaj nan pa t rann kont. Kisa? Wi, Micky te gen mennaj. Yon fanm nan ka mari l. M pa gen tèt cho m ap fè pou l. M pa di l ka mari l manmi, men Micky te gen mennaj nou pa t rann kont paske se nan pale avèk de zanmi m genyen. Epi zanmi m te fè di l kay la pou a. Kounye a menm kote a yo kòmanse mennen verifikasyon mwen, yo jwenn Micky gen mennaj. Epi manmi, m kòmanse konprann kòb wa yo Micky ki t ap gaspiye a, se nan nèg sa Micky gaspiye yo paske nèg sa yo ap di m, yo montre m foto l eta l te ye. Kounya la si w ta wè nèg sa. Wi, kòb mwen yo ap voye l moute. Kòb mwen yo repare l. Micky ma, Micky pa ka ap gaspiye w konsa. Li fin gaspiye w, apre sa li mete w nan chèche tout jounen. Nan tristès. M pa nan tristès ankò. Mwen te. Pa di sa manmi. Wi m te. Men ou pa jwenn li. M pa fè tèt cho pou li, m gentan ou ka mari l li ye. Li gen mennaj nou pat konnen. Ou menm ki bò w panse l ye? Li pa ka nèg li ye. Ou pa tande kòman l kraze yon kanè pou l al okipe jenn gason, ou pa tande sa? Bon manmi sa ka rive. M byen kontan yo di m li a pwòp bouch ou la. Konn sa k di a manmi? Sa k di a? Se paske w pran tout tan w w ap envesti nan Micky bagay sa yo, epi pou wè Micky veye sa l ba ou kòm rekonpans wi. M pa di w m pap fè tèt cho pou li. M di w m pap fè tèt cho pou li men w ap fòse m pou m nan tristès pou li. E ou k pral nan tristès ou pou kò w. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Ou konnen, anfòm. Kote w te ye bebe? Depi dat m tann ou. Ah, m te pran ti reta baby. Sa w gen la? Poukisa w gentan pral anpil konsa? Pa gen anyen. Pa gen anyen? Ou pa konnen mwen k pou fè kè w kontan? Ou vin la tou fache, ba bay. Ba bay timoun sa avè w. Ok, ou manje? Wi, e ou menm? M fè sa. Ou te manje pou mwen? Ou konnen m pap pa fè. Ah, bon m santi m grangou. Ah, cheri, pa janm pap tout bagay. Cool. M panse jodi a se yon pi gwo jou kòmsi ki te ka egziste pou nou. M jwenn ou, nou fè ti mache, nou fè ti pale, tout sa. Sa w panse? M vrèman santi m kontan. Ok, cool. Kòman moun nan ka rele nou? Tout byen. Byen. Ok, m sa ta renmen nou pran jodi a la menm. Kòman? M pa ta renmen kòmsi al plis kote ke sa. Ansanm avè w. Kòmsi m ta renmen ale pi lwen ansanm avè w. Ok, ban m di w bagay cheri. Ou konnen ou se yon moun kòmsi ke mwen renmen anpil. M panse kòmsi nan sans m vle grandi lanmou nou an. M pa vle kòmsi pou yon jou ta vire do ban mwen. Yon jou tou m pa ta just annik rete sanzatann baton do tou sa. Sa p ap fè m byen. Ou konprann sa m di w? Pwomèt mwen m ap toujou la pou ou. Pa plis ke mwen cheri. Ou konprann sa m di w? Paske ou pa m di w cheri. Ou se oksijèn ki fè m respire. Dakò? Dife santi m avè m nouvèl. C'est comme ça avec les autres filles? Bien sûr. Oh. Tu es la lumière qui m'éclaire quand je marche dans l'obscurité. Ouf. Enfin, m resi jwenn moun pa m nan. Vraiment? Wi. Ou fè m santi m byen. Rien ne peut pas mesurer l'amour pour toi, sauf moi. Je t'aime, mon amour. Je t'aime aussi. Oh, gran frè. Oh. Ay, gen la. Bon, lage kò w atè konsa. Konn bagay yo menm, monchè. Poze. Bagay yo rèd se vre menn, men pou sa menn, ou pa ka lage kò w nenpòt jan non menn. Bon manmi, ban m di w yon bagay. Poukisa w pap fè tèt cho non? Pitit la e pitit ou li ye. Mwen menm e ti sè m li ye. M ap fè tout sa k depann de mwen pou m jwenn li. Pa di w pap fè tèt cho, fò w chache. Mwen fè l deja wi. Kontinye chèche. Ok, men ban m pa sa manmi, ban m montre w moun nan. Ban m montre w kote lajan w gaspiye. Ban m montre w kote. M ap montre w kòman moun nan te ye epi kòman lajan yo vin fè l. Wi. Gade w. Dyaspora ap travay la fredi. Ou wè kòman l te ye? Montre m kòman l vin ye kounya. Montre m kòman lajan m yo m ap redi di nan fredi. Men ni manmi. Ou wè? Ou wè sa lajan yo ap fè? Mwen pitit gason. Sa fini. Sa fini. Men l fini. Bon, men Mickey disparèt. Non, l fini. Sa fini. Menm ke l te, menm ke l te tounen nan kay la ankò, sa fini. Sa fini. Se pa vre. Bèl pitit fi w la ye. Pitit fi m li ye, se vre. Ann pran, ban m di w bagay. Ou konn jan peyi lòt bò ye deja. Fredi. Travay di. Imilyasyon, yon pakèt bagay. Imilyasyon. Tout kote Ayisyen rive, fò yo jwenn imilyasyon. Non, pafwa lè sa yo rive nou tou, se leson yo ye. Pafwa nou konn jije pitit gason, tout vye bagay se pitit gason ka fè l, you know, men kounya la w ap viv reyalite a la. E pitit fi k ap fè l. M wè l, m wè l, m wè reyalite a. Ok. Fò nou sispann souzestime pitit gason, ba yo grad yo pa genyen. Sa vle di, lè nou gen yon pitit fi nou mete l a la hauteur gason yo, nou di vòlè yo ye, y ap. Men sa ki vòlè. Sa pa nan tèt mwen pou m ap trete pitit gason m vòlè mwen. Bon, sa ka rive men gen paran k fè l. Gen de paran. Men manman, jan m di w la wi, m ap fè tout sa k depan de mwen paske fò n jwenn Mickey wi. Si n ta resi jwenn li, kisa n ap fè avè l? Bon manmi, ou deja bon, ou deja wè li kite kay la. Se paske kòmsi gen kèk bagay kòmsi li gendwa pa renmen an fonksyon de nou. Si n ap anmède l, n ap nwi l, bagay sa yo gendwa e pou sa. Men si l vini manmi oblije n ap ankadre l, n ap pale avè l pou n konn kòman, pou ki rezon k fè l fè sa. Moun nan ap sòti l ap antre lè l vle, sòti lè l vle, n ap pale pou sa, anmède sa rele? Pa bliye lè yon moun ap fè yon bagay kòmsi ou ki kòmsi ki pa nan sans ou se vre, men ou pa vle sa, ou pa konnen kòmsi w ap toujou panse nou ap nwi l, se lè l twouve konsekans lan, se lè sa l pral repanse ba yo pou l di se nan reyalite, se kòmsi se pou l ou te ye. Antouka l ap bon pou li, kote l ye a m panse sa mye pou li ke lè l te la. Se kòm m pral met deyò wi cheri, paske fò m. Met kò deyò, mwen m pa ka met kò m deyò. Se ou k pou fè l, mwen m pa ka fè l. Ok manmi. pral fè pou li ankò? Sa fè m mal wi antouka, sa fè m mal. M gentan fin abitye a tifi a la pou l just leve, pou l sòti kite yon kay pou m pa ka konn kote l ye. M espere pa anyen mal ki rive l. Ya men, men w konnen Micky se tout vi m men. Konsa Micky annik kite l disparèt men. Yo, nan moman men sa domine m tou men. Konnen mwen k gen kontwòl vil la, wè tout sa m fè, m poko ka jwenn solisyon men. Monchè, m pa santi menm m s on moun k ap viv non papa. Poutan bro men, m pap ba w manti, lè m wè m pa gen kontwòl li a baz, m pa pran sa mal, paske m konnen s on moun ki toujou gen ti game pa l l ap jere apa, ou wè sa m di w la? Konprann sa w di a bro, men ban m di w non. Micky te gen mennaj monchè, jan m ap gade a. Bon finalman, bon, m pa ka di wi, m pa ka di non. Men tanperaman manzè, jan l pale avè m, li dwat pwouve m sa. Jose, ki mirak ou tcheke m la? Ah, misyon m nan men w pa janm rele m monchè. E pa fòt, e pa fòt mwen non cheri, ou konn tant bagay la pi lou, li pran plis tan. Sa k tonbe? Ma chérie, ou pa bezwen di m sa k tonbe, ou konn depi mwen k sou yon dosye, m sipoze jwenn tout bon enfòmasyon yo. Se sa m konnen, sa fè m te lage misyon m nan. Ya, finalman, m al teste misye, epi m met may, m met may. Jan w te ban m sèn nan, misye ban mwen l konsa, san manke anyen. Jan m wè a la, misye bon baz ou? Klik mwen. Kèt! Bon baz ou di m la. Wi, sanse la m prèske wè misyon an pral nan bon liy nan. Sèlman ou menm ou poko vin kòrèk. Pa okipe w men. Sèlman m ta vle kòmsi pou w rale pawòl nan vant misye. Pou w konn tout sa misye genyen nan. Ou pa fè m konfyans? Ou pa konnen mwen k mèt vil la? Ou pa konnen m gen plan? Men sa fè m te lage misyon m nan men w li konsa. A men degaje w, se pou ankouraje m wi, ou konn sa pou w fè deja. Ou konn depi bagay tonbe epi mwen menm m ap ba w enfòmasyon. Sa k nan may misye? Bon finalman, lè m kwaze a misye a, m te teste misye vre. Men nan moman misye pa yon nèg ki twò soufri non. Paske misye gen anpil pwoblèm. Sa di kòm m konnen w menm ou se yon bòs, sa di ou pral met may pou konn kòman pou w pran misye. Mwen menm m ap ede w. Men ou menm ou konnen tou gen kèk bagay fò w eseye aranje yo avan. Ba nèg la yon gason l poko bezwen fi bagay sa yo. E kòmsi nèg la pa wè ki fi k kanpe anfas li a? M panse si misye t avè m, tout bagay t ap oke pou li wi. Sa w di m la? Pa t ap manke anyen, m t ap jere misye. An men la ou pa bezwen pè. La se yon enfòmasyon w ban m al pran pou ou. Konprann? Epi m pral mete misye alèz. Epi m panse tout bagay pral jere. Te kwaze a misye. An sa vle di aprè ou banm jere misyon pou ou gon lòt bagay wap fè anba toujou? Oh ou panse m te ka lage m nan men w san m pa jere anyen pou kont mwen tou? Ah ou sou sa. Pa jwe nèg la m bezwen gen. Ou sou sa. Kwaze a misye. Malgre misye ap fè chyen. Met pawòl sou li. An sa pou eseye fè. Kòm misye se yon nèg m ka di sa. E sou plan ekonomik misye pa twò bon. Eseye ofri misye kèk kòb pou wè. Sa w di a yon bon ide. Men sa pou eseye fè. Epi mwen menm, apa de sa, mwen menm, m ap met may pou ou. Se towo sa, e pa yon nèg ou panse wi, k ap viv, ki yon nèg ki fasil non. Pa okipe w. Si w di misye bon baz ou, bon klik ou, panse tout bagay prèske oke. Ya, ou menm, ou poko oke. Sa di w. Pa de kesyon poko oke non, ou pa konn kiyès ki Micky a? Ya, men fò w jere m tou mwen menm. Pase sa w ban m, sa w mete m fè nan vil la, e pa ti bagay non. Ah, ou te konnen pral jere w ta pral di sa sa. Kenbe sa nan men. Sa m konnen, e kounye a w sou misyon. Ou wè kounye a misyon ap ale. Ou konn sa k dwòl menn? Gen 2 nèg mesye kòmsi kenbe m menn bay poze sele sou mwen menn banm kou menn pakèt seri de bagay. Sa w di m la menn? Men nenpòt konbyen jou nan rale monchè. Ou pa janm banm bri menn. M rele w m pa ka jwenn ou menn. Antouka papa, jan bagay yo vin ye nan men nou la frè m, nou pa ka chita. Ou konprann? Pa gen bon men gason wi. Pa gen moman sa rive pou ap lage kò konsa. Lè n ap met granmoun sou nou, nou pran lari menn. Nenpòt jan sa ye fò n rekipere Micky menn. Rekipere Micky a menn, so li t ap vrèman bon. E m pa konn kijan paran l pral aji menn. Sa k rèd la papa. Bagay sa toumante lespri m menn. Men sa w konte fè menm? Tout mande m mande moun menn, yo di pa janm ban m yon repons kòmsi ki pozitiv menn. Bro, ou konn sa k gen menn. Ou pa ka dekouraje menn. Depi w gentan nan batay, ou nan batay menn. Men kote m ap jwenn li? Yo, chache pou n chache wi baz. E sa k pwoblèm nan? Vil la anpil nan men nou wi. Vil la anpil menn. E m te gentan ap byen pase a Micky menn. Micky te mete m nan yon nivo papa m pa t espere menn. So, Le moman ke m ka rekonpanse l yon pen an, men le moman sa m pa konn si l monte, si l desann. Bro, sa k pi di nan istwa menm, si paran l te gentan okouran. Ou konprann? Nou te ka gentan met may, nou tcheke paran l pou nou konn sa k ap pase menn. Petèt gen dwa se paran l ki fè l yon bagay. Ou wè sa m di w la? Oubyen yo egzile l tou sa menn. Ya, men tcheke paran papa. Kounya, sa k pou di yo p ap tou poze sele sou nou menn, pou n bay li. Men se sa m pral di w menn. Si paran l te gentan konnen menn. Yo, vi a dwòl nan men nou menn. Yo, lavi a pa t janm dwòl menn. E kounya lavi a dwòl menn. Fè jounen ap chache l baz. Monte desann menn tankou moun fou menn. E m santi tèt mwen prèske pati tou menn. Bro, e frè m ou ye menn, ou konnen m pa ka lage w. Kanpe pale anpil p ap bouti nou anyen baz. Ann pran lari. Konprann? E n ap chache ap espri pozitif. Paske fò n jwenn li kanmenm baz. Ou konprann? Men, sa k ta enpòtan menn, fwonbo pa fwonbo menn. Men sa l ye, gran frè. Yo, pran tèt ou wi zanmi m. Ya frè m. M pa konprann non. M pa konn sa m fè m ap peye. M reziye m nan lavi sa. M pa konn sa m fè m ap peye menn. M ta fè nan ka sa. An m dekwa. Demwazèl. Wi. M pale w silvouplè. Bonsoir. Salut. Dezole paske m deranje w sou wout paske m on ti jan prese. M vrèman prese la. Yon enfo m ap mande w silvouplè. De kisa? Ou rekonèt ti dam sa? Wi, m rekonèt li wi. Ou pa dwe ap desann la, ou pa tande y ap pale de li tousa? Wi. Se ti sè mennaj mwen. Vrèman? Ah wi. Sa gen kèk jou la l vle di n ap chache l nou pa ka jwenn li non. Wi men antouka mennaj mwen, m t ap pale ansanm avè l li te di m sa men l pa rele m si yo jwenn li ak si yo pa jwenn li. Yo poko jwenn li toujou? Non yo poko jwenn li non. Tèt chaje. Men cheri pou sa m te wè w la epi mwen menm nan lari, ou menm kòm ou di m e ti sè mennaj ou, mennen ti ankèt paw pou wè si w ka jwenn li. Enben ok. Dakò cheri, Anplis tou m ap tann nouvèl JP. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w eseye nan vi w ki pa mache. Tout sa w fè ki byen zanmi m ki tounen mal. Se paske lavi dwòl. Se paske lavi w dwòl. Pou obstak w ap andire, w toujou kenbe. Pou pwoblèm w ap andire. Mesye oh, lontan si yon moun te konn di m jan lavi a dwòl m pa t ap kwè story sa non. M pa t ap kwè bagay sa monchè. Gade kounya men solèy cho, m nan lari m ap chache, m pa janm ka twouve sa m ap chache a. Bagay sa dwòl anpil wi mesye. Twòp bagay menn, m santi m elas avèk bagay chache Micky sa. Tout jounen menn ou nan lari ou pa janm ka jwenn enfo, ankenn enfo pozitif de Micky. Tout moun ou jwenn, yo mande pou Micky, si yo pa konn Micky, si yo pa wè Micky, non. Kote Micky ale ou pa ka konprann. Bagay sa raz anpil, m kòmanse santi m raz avèk bagay sa, m kòmanse santi m raz menn. Djip ou t ap jwenn nan lari, gwo solèy cho sa. Haa. poze w nan lari konsa la menm? Sa k pase menm? Ah, men, ou konn istwa yo deja, man. Istwa Mickey a, man. Nan lari m ye la, m ap gade si m ka jwenn yon enfo de Mickey. Sa di kwa? Jiska prezan nou poko janm jwenn Mickey toujou? Yo baz mwen, sèlman ou te ban m yon ti enfo de Mickey avèk de patnè l renmen an bagay sa. M pa ko janm jwenn yon moun. Tout moun ou mande pou Mickey, yo pa konn li. Kòmsi yon moun, kòmsi yon enkoni Mickey te ye lan zòn lakay. Paske tout moun ou mande pou li, yo di w yo pa konn Mickey, yo pa konn sa k di yo pa ti da gen yon de si kwaze ki te di yo pa ti dam ki enteresan ki toujou yo pa ka di w kot si yo ki bò yo kwaze l bagay sa. M santi m elache baz. Lavi a dwòl wi bro. Konsa annik ou pa jwenn moun menm. Si wè baz mwen, si gon bagay ki plis ke dwòl, se sa lavi a pot la. Paske w a imajine JP man, w a JP baz, ou lan lari, ah monchè, a yon solèy cho, bagay sa yo w ap chache, pa konn kote l prale. Monchè, JP pa t konn konsa baz mwen. Anpil pwoblèm wi frè. Okenn enfo men, okenn enfo ditou. Kot lòt patnè a? Bon, ou konnen misye al regle yon bagay, ou konnen gen bagay k ap sot lòt bò, machandiz k ap antre menm. Misye te jis kite m epi tou misye al jere yon bagay. Bon, okontrè la yon bagay m pral jere pou misye pi devan la a menm. Vrèman menm? Yeah man. Ebyen w'a di misye menn jiska 7 dat baz mwen, anyen pa janm tonbe papa. Mwen tèlman m rive nan yon moman m raz a menn, menm mennaj mwen, m pa konn depi kilè l gen kontwòl mwen baz. Rele m pafwa l pa ka jwenn mwen. Monchè, lavi a dwòl mwen anpil nan moman. Sa k ta di mwen menm m te ka tonbe nan bagay konsa. Men se pa yon abitid pou li, sòti pa antre? Li toujou rantre baz mwen. Se koz afè istwa kòb la menn ki fè fon sou kanè a menn, lè li vin m eksplike l story an epi tou lage paske l pat konn ki reyaksyon manmi tap fè baz mwen tou lage baz mwen epi depi lè a tou li pa janm rantre ankò. Antouka papa, jere mal la menm pou patnè, menm pou patnè nou te di k mennaj li a menn, m pap baw manti, aprè lè m te fin pale avèw la nou mete gran may pou n jere sa li pa ka li pa kay mesye papa, li pa kay mennaj li a non menn. Tèt chaje menn. Mesye, fò n toujou, fò n toujou ban m sèvis la mesye. Pa gen pwoblèm non menn, m la pou ou frè. Toujou enfòme mwen mesye paske sa ban m pwoblèm. Manmi pa, m ap pale a manmi baz. Manmi ap kriye. Bagay yo rèd monchè. Oh, lavi a dwòl wi baz. Anpil. Bon, antouka papa, ou konnen ou pa ka lage kò w konsa la non. Yo menn, e men a rechèch m ap fè papa. Enben, m ap desann pi ba menn. M ap mande lòt enfòmasyon pou nenpòt sa k fè m ap fè w konnen. Ya, pa dekouraje ban m sèvis la non papa. W ap ret la? Ya, m pral lage m wi, m ap tann solèy la fati. Fò w pa kite sa tòme non ale pou ret bò lari a non, lari a pa bon. Ya, anpil respè frè. Mèsi. Enben ok baz. Enben ok bro. Sa frè a di a pa manti non. JP sòti depi maten, JP pa antre, m pa gen kont wè JP. Koze Micky sa fè pitit lè m al nan kay la ditou, ditou, ditou. Jan m pral gade bèdi. Youn sot, youn ale, li pa janm antre, lòt la menm al chèche l li menm antre. Fò m ta leve tou de timoun sa yo Jezi. Antouka. Dani! Wi. Fi m wè kòman bagay yo ye? Wè kòman tout bagay ap pase? Micky sòti, li pa rantre, men JP menm al chèche l, JP pa janm antre. Ou wè kòman bagay yo ye? Ou wè Micky sa se yon pwoblèm? Ou wè sa k rive l? M pa ta swete sa rive l. Lè paran ap pale nou fòk nou tande. Fòk nou gen paran nou respè. Si l te konn tande, lè m te konn pale l, lè JP te konn ap pale l, sa k rive l la pa t ap rive l. Ou konprann mwen? Wi. Ta swete ou pa ta leve menm jan ansanm avè m, lè m pale ou pou tande sa m di. Ok? Wi. Ben ok. Antre nan chanm ou, benyen, manje, gad televizyon. Mwen menm m pral fè rechèch pa m. Malgre m chèche tout kote m pa jwenn li non, men m pral fè yon lòt kout pat ankò pou m wè kòman bagay yo ye. Pou m wè si m pa ta jwenn li. Anben ok. Ale. Bon, sa m pral fè la? M pral pran lari a? Mesye rele depi m pa jwenn li. M pral pran lari a pou m wè. M pral fè yon dènye gade mwen. Si m pa jwenn li nan kou sa, m pa gen anyen m ap fè. M pa gen anyen m pral fè ankò. M ap kite l, si l vle vini, l a vini. Si l pa gen anyen, si se pa anyen mal ki rive. Niki! Ay! Niki! Niki, Niki! Lavi dwòl. Tout sa w eseye nan vi w ki pa mache, tout sa w fè ki byen zanmi m ki tounen mal, se paske lavi dwòl, se paske lavi w dwòl. Pou obstak w ap andire, ou toujou kenbe, pou pwoblèm w ap andire. Kòman w ye cheri? M gen kè w ap mande m kòman m ye wi. Oh, sa k pase? Imajine w m fè tout tan m ap rele w m pa janm jwenn ou. Epi tou se de kesyon w ap chache moun. Ki jan de moun sa w ap chache konsa? W ap andire, lavi dwòl, pou moun ki di w p ap janm anyen, lavi dwòl, pou moun ki pa pran w pou moun, se paske lavi dwòl, lavi dwòl, lavi dwòl. Madam. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Ah, m anfòm. Dezole paske m wè w nan telefòn, m genlè deranje w pou sa. Ah, pa de pwoblèm non, cheri, mwen alèz. Ok. Yon ti enfòmasyon m ap mande w wi silvouplè, m pa konn kòman w ap ede m nan. Ou mèt mete w alèz, ok, enfòmasyon madam. Mwen gen yon sèten de Niki m ap chèche. Jodi a fè plis ke 15 jou m ap chèche l m pa janm ka jwenn li. M al nan radyo tout sa m pa jwenn li. M konn Miki wi. M kwè Miki se pa sè JP a? Alèz. Ah ok. Bon, pou byen di w, Miki pèdi trè lontan. Paske m kwè JP te pale ansanm avè nou tout sa. Wi, 15 jou wi jodi an fè m ap chèche l m pa ka jwenn li. M te di ke m ap rann yon sèvis mwen menm ansanm avèk yon lòt patnè m ki te sòti lòt bò tout sa. Ok. Bon, li te gon mennaj nan zòn nan. Ou te konnen ke li gen mennaj? Mennaj? Ah wi, wi, gon mennaj nan zòn nan. Pati sa m pa t konnen. Ah bon, tèt chaje. Kidonk, nou te pran mennaj la. Nou te pran mennaj la, nou kesyone mennaj la tout sa, li pa lanmen. Men m panse ke si Miki, ou se manman Miki pa sa? Yeah. Si w se manman Miki, m panse ke si m mennen w bò kot patnè a, m panse misye ka pale ba ou. Ou panse m ap jwenn li? Ou panse depi m mennen l, e nan men l li ye kanmenm? Bon, pou byen di w, m pa ka di w si se nan men l li ye avèk si se pa nan men l li ye. Depi afè mennaj, m ap chèche jwenn fanm nan m ba l. Sa se nan a mennaj li ye, tout sa. Bon, pou byen di w, m ede w, m ede w anpil. Bon, m pa ka di m ede w anpil, m ede JP anpil paske m pa te konnen. Si w ta fè m jwenn li la, e Bondye m wè k t ap desann sou latè pou mwen. Bon, m konn kote mennaj la konn ye, tout sa, konn baze. Ou konn ki bò l ye? Men pou le moman la, avè m kwaze misye, e kòmsi m wè misye yon ti jan bay tèt misye pa la. Se sa fè ke m te kwaze misye pou m te mande l enfòmasyon, men m pa ta rive mande l enfòmasyon paske m wè misye yon ti jan, tèt li yon ti jan pa la. Tout sa w eseye nan vi w ki pa mache, tout sa w fè ki byen zanmi m ki tounen mal, se paske lavi dwòl, se paske lavi w dwòl. Pou obstak w ap andire, ou toujou kenbe, pou pwoblèm w ap andire, piga w lage. Mete tèt ou dwat zanmi m pou w vanse, paske lavi dwòl, lavi dwòl, lavi. Ou wè nan kisa Miki mete fanmi an? Kounya l mete tout moun ap chache l. Lavi sa dwòl wi. Konsa w aji menm? Kijan m aji wi? Oh. Mickey wi m ap chache a, sè m wi. What the fuck de Mickey? What the fuck de Mickey? Ah non, ou ban m yon lòt aparans. Kòman sa? E pa t sa m te konnen. Mickey m ap chache, se pwòp sè m, san m, pou imajine w pou di, What the fuck? Ah wi, alòske m fè tout tan m ap chache w, ou pa janm rele m ditou non. Ah non chè. Niki! Mesye, èske w ap ka ede m pou mennen m al jwenn li? Bon, pa gen pwoblèm non. M panse si ke m mennen w, misye ka di w tout bagay. Men oke. Ebyen, n al non. Dakò. Si toutfwa m ta rive m jwenn li lakay li. Si toutfwa m jwenn li lakay li, m p ap ba l prizon non, m p ap merite prizon. Ah non cheri, tandans sa w ban m lan, m pa t janm atann m t ap jwenn yon bagay konsa non. Ah wi, epoutan m ap fè tout tan m ap tann apèl ou, m pa janm tande w ditou. You know m pa gen tan, e lan lari, ou wè solèy cho m lan lari. Solèy cho. M ap chache Mickey. W ap chache Mickey? Ou pa imajine Mickey enpòtan pou fanmi m? Enben rete avèk Mickey w la, oke? Vrèman, konsa w di l? Wi, rete avè m, m ap chache yon moun ki pou ban m tan mwen menm. E si se te ou ki te, e si se ou ki te gen yon pwoblèm ou te pèdi? M pa t ap, m pa t ap fè sa pou ou? Pa vin di m pawòl sa a. Kòman m ap, lè m pèdi, sa w ap di m nan la pa konsène m twò la. M te panse ou se dènye moun ki t ap kòmsi konprann mwen wi pou sitiyasyon m ap andire la. Enben oke, dakò, rete avèk Mickey w la. Yo te di m sa wi. Non, Mickey w, Mickey w, Mickey. Ou Konsa l aji menm. Lavi a potko janm dwòl pou mwen. Se kounya bagay yo dwòl wi. Manzè m panse ki t ap kòmsi konprann mwen nan sitiyasyon m ap viv li aji konsa. O Bondye, sa pou m fè? Ay! Ay! M potko janm gen pwoblèm. O Bondye, sa k ap pase m konsa? E pa tout pwoblèm yo vin yon sèl kou nan men m. Chee! Bagay sa raz mesye. Ou nan lavi menm? Ebyen sa m fè m ap peye. On Mickey on bò, bon madanm mwen menm vin met bagay, vin agrave lè choz nèt. Eh Bondye. Di m sa nou fè non papa. Di m sa m fè m ap peye. Di m sa pou m fè. E sèl ou k kapab. Di m sa m fè. Jan mwen menm. M ap lage tout bagay, m ap lage tout bagay yo paske mwen m pa kapab, m fatige tout kò m kraze. Men misye. Oh, Mickey! Gade pa sou mwen, sa k mennaj Mickey a? Ya, sa ye a, misye pa t konsa non. Gade Mickey, dololo, Ki Mickey sa l ap di? Gade Mickey, gade Mickey, dololo, gade. Kot pitit mwen? Mickey! Kot fout pitit mwen, m te dwe ap di men Mickey, men Mickey, ki Mickey sa w ap di? Kote l, kote l, kote w mete l? Sa l ap di la? Mesye, kot pitit, kote, sa l ap, kote, sa, kot pitit mwen, kote l? Bon. Salopri kot pitit mwen an, m ap chèche depi kèlke jou m pa jwenn. Sa m pran la? Kote w pran m ou vin mete m la ou menm? Bon, deja wè ou pa wè m se yon moun ki fou li ye. Moun ki, mesye kenbe tèt ou pou m pitit. Kanpe pou al ban m kote pitit mwen an ye. Mickey! Sa l ap di la? Gade, misye fou wi men. Misye fou? L ap ban m pitit mwen an wi. Oh, kounya menm ou pran m ou vin fouye m anba vye moun fou sa k ap Mickey, Mickey. Kote Mickey, kote w mete l? Gade Mickey, tololo. Kote w met pitit mwen an, mesye? Kote w met pitit mwen an? Tololo. Mickey, tololo, gade Mickey. On moun fou li ye. On moun fou li ye. Gade. Mickey, tololo. Gade Mickey, men.